Hey hey tout moun, nan videyo jodi a m vin pale nou de Wendyy e m ap fè yon ti pale nou de disparisyon kèk rapè m konstate ki disparèt sa ap kouri sou 1 an la. M ap fè nou konnen ke rapè sa yo toujou fè n konnen y ap travay di pou yo vin avèk nouvote, yon fason pou n ka gen konsiderasyon pou yo ke yo sonnen entènasyonal. Brèf, apre sa nou tout deja wè ti tablo a deyò, malgre pako gen dat avèk lè. Daprè ti analiz m fè, m ap raple w ke lè Wendyy fè live yo, l ap pale pa sèlman chinwa yo k ap gade ak tande, gen yon pakèt lòt atis ki ap tande sa Wendyy ap di yo. Yo mete l an aplikasyon, apre sa pou yo obeyi avèk pawòl yo. Pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo sa e rete gade videyo a jiska lafen. Here we go. Apre sa m vin a yon esplikasyon espesyal pou nou de ti tablo sa. Sa gen kèlke mwa Wendyy te poste l sou IG li. Kèk moun pran ti tablo a alalejè pou fason yo jis itilize l pou l ka anonse nouvo mizik li. Ebyen, si w konfiz de sa a senp, ou nan erè. M pral esplike w ki enèji ki etabli nan ti tablo sa e ki enpak li fè. Here we go. Ok, nou pral pale. An nou analize ti video sa ki 44 segond ki bay anpil detay. Premyèman, misye chita nan fènwa, limyè klere sou li. Epi ti tablo sa ki dèyè li an sanble ti tablo lè w al nan police station, depi w fè yon krim, depi w vòlè, depi w nan yon zak, yo gen foto nan ti tablo an, yo mete yon pakèt bann ti fil wouj oubyen jòn ki ap konekte sa k te pase, y ap chèche repons. Ou ka wè nan tablo an li make 2010, sa vle di ke misye pral eksplike nou tout sa k te rive depi 2010, anplis ankò li pwente kote ke l te nan èpòt lan, li pwente sou foto sa. So la gon bagay ke l pral eksplike nou. Kote ki make chinwa, ki gen siy chinwa, sa vle di ke chinwa yo kanpe avèk li. So now guys, an nou pale. Gen anpil bagay ki te fèt, pa gen moun ki konprann, gen anpil moun ki ap mande kesyon, pa gen okenn repons. So album sa ki pral vini an, oubyen m pa konnen plan Wendyy pral eksplike tout bagay. E se sa nou t ap tann. M ap raple w sa, game sa pral bèl anpil. M di w, etchenmay la pral bèl. M fè referans avèk rap kreyòl. Nou menm fanatik rap kreyòl, se sa nou renmen. Nou ta renmen chak lè yon atis lage yon mizik pou l pwouve nou, nou menm fanatik k ap gade a, pou atis la ta bay tout li menm nan mizik sa. Kounye a la, se sa k ap pwodui nan etchenmay la. Kounye a, gen yon pakèt rapè ke nou te panse ki nan mouvman disparèt la. M ap fè w konnen ke atis sa yo pwouve nou ak kèk rimè k ap sikile ke y ap travay di pou yo kapab kraze baryè ke Wendyy te mete a. M panse si nou sonje ke pa twò lontan la ke baryè Wendyy te mete nan rap kreyòl la. M ap fè w konnen ke pou le moman la, King nan tounen yon idòl. Rezon ki fè sa ke lòt lanmou ke chinwa yo ap ba l avèk 100 pou 100 an, m p ap di King nan se motivasyon tout rapè, men li sanble ak sa. Menm lè mwen konnen ke gen yon pakèt rapè nan rap kreyòl nan moman an la, King nan se motivasyon yo. Men m ap fè w konnen travay King nan ap bay nan rap kreyòl la, se yon seri de travay ekstraòdinè e de bòn kalite. Se sa k fè yon pakèt lòt rapè leve nivo a. Anplis, sou afè motivasyon an, m ap fè w konnen menm lè yon nèg ap rap jounen jodi a, si se ta Wendyy ki se motivasyon w, si w p ap fè anyen k serye, p ap gen okenn moun k ap bat bravo pou ou. Jiskaprezan w potko konn de ki baryè mwen t ap pale a. Ebyen, de baryè entènasyonal la. Depi aprè King nan te fin lage mizik Si l pa nou li pa bon, yon hit pou kont li. Tout moun ap di, King nan fè mizik sa avèk standa entènasyonal. Ebyen, gen rapè depi lè sa a, yo disparèt, nou pa wè yo. Gen moun ki konsidere rapè sa yo nan mawon. Menm Tony Mix, m raple m te kòmanse ap mande kot Mechans-T kache. M ap fè w konnen ke nan moman sa m ap pale la a, Baky te pwouve nou, alepòk nou pa t tande li a, se travay li t ap travay. Bèl album, congratulations, respect Baky. Mechans-T pwouve nou klè ke tout tan sa nou fè nou poko tande l la ke l ap travay yon fason pou l devlope karyè l entènasyonalman palan. Dayè, nou tande rimè sou rezo sosyo ke Mechans-T gen yon mechan mizik videyo k ap vini la. Sèlman, ann espere ke tout tan sa atis la fè deyò a ke li vo lapèn avèk sa li pral ba nou an. Egzakteman, avèk ki enèji ti tablo sa genyen? Premyèman, ti tablo sa a gen yon enèji ladan l ki rele fokis avèk atansyon. Paske lè King nan mete ti tablo sa yo, ti tablo sa yo ki plizyè sòt, paske lè Wendyy met ti tablo sa yo deyò, tout moun nèt, ni sa k pou Wendyy, ni sa k pa pou Wendyy, chita ap gade kilè King nan ap lage bonm yo. Pou y al fè 3 bagay. Premyèman, w ap jwenn yon kòmantè pozitif. Dezyèmman, w ap jwenn yon kòmantè negatif. Twazyèmman, swa yo reyalize King nan fè yon bagay ki pi difisil pou yo. Enpak ti tablo sa a fè. Yon live Wendyy te fè kèk ane de sla, King nan te di ke nou tout konnen li pako kapab rankontre avèk mas chinwa ke li genyen an k ap viv an Ayiti yo fas a fas. Depi l anonse yon mizik, tout nèg nèt ba l entènèt la paske se la li genyen. Ann tande. Men menm lè m tounen an, men menm se rezo a pa, depi m la pa, ban m rezo a. Paske li menm nou kite pou mwen, pou m fè kòb, pou m viv. Se li menm nou kite pou mwen, pou m enjoy mwen a fanatik. M oblije nan live, m ap pale a fanatik mwen yo. Nou pa ka rankontre. Se li menm nou genyen pou nou pale. Donk lè nou tounen, ba nou li pou nou pale, retire kò w. Kou. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, na kwaze nan lòt videyo ankò..